Baby. Sa se pwoblèm pa mwen. Oh. Manman Ann, papa Ann pa vle m pale. Sa mwen di Ann, yo di se sou. Zanmi entènot nou yo, bonjou oubyen bonswa. E tout depan de lè w ap enjoy ti videyo sa. Se yon plezi pou nou avèk ou nan minit sa. E mwen se Carvin Ilfra, m akonpanye de David Cineus. Anfèt, prezans nou la, se jis pou nou kapab envite ou nan yon pwojè ke nou pral genyen k ap disponib sou 2 chanèl YouTube. E La Coma Production e Devios Création, Nèg Retro an. E jis avan, n ap mande ou pa bliye abòne avèk chanèl yo, e pataje videyo yo, e like yo, kite kòmantè. E n ap kite w ansanm avèk Dave pou plis enfo. Bon, konsènan jan Carvin di l lan, pou plis enfo yo, nou gen pou nou pral pale de ansyen gwoup mizikal yo, tankou lè w pran le ka de Brothers Passé, Kim Passé, Boukman Eksperyans, Bad Boy Stylo, e Original Rastaf, King of Schemes, tant dot lòt gwoup mizikal. Paske gwoup sa yo te gon pase lontan, jenès, ki jan m te ka di sa, jenès de 98 a nos jours la prèske pa konn anyen de gwoup sa yo. Kounye a la nou menm, mwen menm avèk Arven, n ap travay an kolaborasyon pou nou vin avèk jan gwoup yo te fonde, jan de hit yo te konn fè, buzz, tankou jounen jodi a, jan nou wè gen anpil atis k ap fè buzz nan lari a, pou n pa site non yo. Nou pral vin avè yo, men m panse emisyon sa a li gen pou l pase sou rezo yo tankou YouTube, Facebook. Se chak dimanch. Se chak dimanch. Men, chak dimanch lan, n ap vin avèk yon djaz diferan oubyen yon atis diferan. Men m panse dimanch si Dye vle nou gen pou n vin avèk Bòdè Espase. Jan Bòdè Espase te kreye, avèk konbyen moun li te kreye, epi buzz la. Sitou m konnen Ayisyen renmen zen. Zen nou gen pou n pote a se zen I love you Ann nan kote l sòti. Zen sa n ap fè n konnen se yon zen ki te sòti depi nan Boukman Eksperyans, ki te kòmanse pa Bicha. Bon, Dave, ou kòmanse twò bonè. Non, ok. Ebyen, ok. Ou kòmanse twò bonè. Bon, anfèt, jan ke Dave sot pale an, e nou pa vle antisipe, hein. Si w ta renmen konnen jan de istwa sa yo, ou menm ki potko konnen, pa bliye, dimanch si Dye ve, apati de 8 è 30, 9 è. E moute sou YouTube, ou tape La Coma Production e Devios Création, w ap jwenn jan de ti istwa sa yo k ap disponib sou chanèl sa yo. Anfèt, se te yon plezi, hein, e nou kontan. Mèsi paske ou t ap tande nou avèk anpil atansyon. Pa bliye ke nou renmen w. Tchaw, tchaw, a la pwochèn. Abòne, pataje, like. Mèsi. US Création toutan. I just take my gun e mwen jis pran madanm mwen e m kite kay la. Kouman wa lakay malfwendeng? Ti dejwe.